E n ap di bonswa a tout zanmi ki branche nou sou YouTube, sou Facebook. Mwen genyen avèk mwen Jean, Jean Deronette. Jean Deronette, ki se, an anglè, yo di Jean. Jean Deronette, ki vini pou yon entèvyou, pou yon travay. Jean, kòman w ye? Byen. Byen. Pou travay la, avan nou fè entèvyou a, gen yon bagay ou pa t konnen mwen fè deja sou chanèl la. E apati de jodi a, ou va touche chak mwa. E se ou menm ki va peye kay mennaj ou. Men, daprè lalwa, mwen sipoze ba w yon entèvyou. Byen ke tout moun sou YouTube deja konnen ke chanjman fèt, ke mwen menm avèk Marc, avèk marenn maryaj ou, nou p ap peye kay fiyanse w ankò. Se ou menm ki pral peye l avèk kòb n ap peye w. Men, daprè lalwa, fò nou fè entèvyou avè w. Men, deja, tout moun deja konnen, mwen te fè sa dèyè do w, mwen te fè 2 live, mwen te eksplike moun yo. Wè, sa se chèk konpayi an. Mwen gen yon konpayi, yo rele li Rossini Live Stream. Ok, se li k la. Men se sa k fè mwen te mande manman w pou li voye w vini la pou te ka fè yon entèvyou. Entèvyou a, nou pral poze w anpil kesyon, Jean. Kesyon w sipoze reponn yo. Lè w fin reponn tout kesyon yo, ebyen, anndan pewòl sa a, e mennaj ou, fiyanse w p ap gen pou l mande w lajan entènèt ankò, m ap mete lajan entènèt la ladan l. Men se fason ou pral reponn tout kesyon yo ki pral pèmèt mwen mete kòb entènèt la nan pewòl sa. Ki vle di, si w ta gen pou voye kòb bay fiyanse w, se jis konsa konsa, si w vle. Men kòb entènèt la, li p ap gen pou l mande w ankò, n ap mete l nan pewòl sa. Èske w dakò, mesye Jean? Non, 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 mesye Jean. Ou pa ka souke tèt ou bay yon moun k ap fè yon entèvyou avè w ki pral bòs ou. Non, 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 mesye Jean, non. Se wi, non. Wi, non. Wi. Èske w dakò, mesye Jean? Wi. Ok, good. Mesye Jean, si m poze w kesyon ou pa konprann, ou ka di mwen pa konprann, ok? Mesye Jean, èske ou gen pitit? Non. Non, ok. Mesye Jean pa gen pitit. Èske w marye? Non, m pase ak sivil. Ou pase ak sivil, se byen. Ou poko marye. Ak ki moun w ap viv? Manman w oubyen papa w? Manman m. Manman w, se byen. Ok. Manman. Èske ou menm avèk manman w nan yon bòn relasyon? Ok, good. Konbyen frè ak sè w genyen? Blan. Sorry, sorry. Se paske m renmen ri, bòs ou renmen ri. Ok? Ki fè bòs ou ap ri. Ok. Konbyen frè ak sè w genyen? Jean. 4. 6 sè, m pa konnen. 6 sè, 6 frè. Se byen. Ou gen 6 sè epi 5 frè. Ou fè 6. Ok, se byen. Ok. Lòt kesyon mwen genyen pou ou, konpayi sa a, se yon konpayi ki fèk ouvè. Yo rele li Rossini Live Stream. E si yon moun ta mande w kote w ap travay, ki bò w ap di w ap travay, mesye Jean? Ki bò w ap travay? Rossini? Deonet. Non, Rossini Live Stream. Das, sis. Rossini? Twa, sis. Live? Raz. Live? Live. Stream. Stream. Ok. Fò pale pli fò, mesye Jean. Rossini? Rossini. Live. Live. Stream. Lè yo ta mande w ki bò w ap travay. Si fiyanse w ta mande w ki bò w ap travay, Free. w ap di l se nan Rossini Live Stream. Stream. Ok. Konpayi sa li fèk ouvè, mesye Jean. Li fèk ouvè. E se sa k fè n ap fè entèvyou sa, nou gentan fè 2 entèvyou deja. Rossini Live Stream. E nou apèn gen 2 mwa. Nou apèn gen 2 mwa. Mwen pral di w tout sa nou pa vle nan konpayi sa. Ok, nou pa vle pou joure moun nan konpayi an. Nou pa vle pou joure moun nan konpayi an. E ou ka fè priyè nan konpayi an. E lè w ap priye, e ou ka pale pandan w ap priye, jan Bondye mete sou kè w. Men, ou pa ka joure. Nan konpayi sa a, n ap bezwen w lè mwen menm m ap soti, w ap soti avè m. Èske w dakò, mesye Jean? Non, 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 non. Ou pa ka reponn bòs ou anhan, non. E pou reponn wi oubyen non. Ok, mesye Jean, èske w dakò pou pran avyon chak yo envite bòs ou pou al chante oubyen pou al fè maryaj oubyen batèm oubyen birthday? Wi. Ou dakò? Wi. Se byen. Ok. Travay la, se yon travay, menm lè ou pa vini, travay w ap touche. E sa vle di, lè ke nou pa live, paske ou konnen konpayi an rele Rossini Live Stream, ki vle di fòk nou toujou live. Ok, menm lè ou pa la, ebyen w ap toujou tou Touche. Touche. Menm lè se mwen sèlman ki moute, ebyen w ap toujou touche nan konpayi an. Lòt kesyon ankò. Ok. Èske w dakò pafwa lè w vin travay pou dòmi? Non, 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 non. Wi. Nou pa ka souke tèt ou. Wi. Ok, rete la. Ann pran ti poz. Pran ti poz. Paske kesyon yo genlè twòp pou ou. Paske ou pa ka souke tèt ou nan yon entèvyou. Ou konprann? Ou dakò? Ok. Ki lang ou pale? Èske ou pale anglè, ou pale fransè, oubyen ou pale kreyòl? Wi. Kisa ou pale? Pale kreyòl. Kreyòl, kreyòl. Kreyòl se lang manman w ak papa w? Non, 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 pa ka souke. Non, se papa m. Hein? Non, se papa m. Kòman papa w rele? Odilon. Odilon kisa? Jean Odilon. Jean Odilon. Ok, c'est bien. E manman w? Odilon. Madodilon tou? Odilon. Deonat. Ok. Men kòman w ye a manman w menm? Èske nou antann nou? Hein? Ok. Ban m gade. Èske w panse, ou genlè fatige, ou genlè fatige Blan, ou genlè fatige Jean, e nou pral fini nan 5 minit, nan 5 minit, nou va fini entèvyou a, ok, paske mwen wè w fatige anpil, anpil, ou fatige anpil. Èske ou gen pou marye? Ou gen pou marye? Ok. Ou pa sonje dat la, kilè ou gen pou marye? Paske nou bezwen enfòmasyon sa yo pou nou mete nan pwofil ou. M pa konnen jou a. Ou poko sonje, ok, se byen. Ok. Ou panse a rantre fiyanse ou? Ok. Ki dat? M pa konnen te me, m pa konnen. Ou poko konnen, se byen. M pa konnen te me, m pa konnen. Ok. Èske ou gen parenn pou maryaj la? M gen 3 parenn. 3 parenn, se byen. Konbyen marenn? On sèl, 2 marenn. Lòt la pa vle, lòt la li pa ladann ankò. Poukisa? Li pa di w poukisa? E lòt marenn, e lòt parenn, lòt marenn, e m ka desann lakay li a, m ap bay parenn nan m pa konnen. Marenn nan m pa konnen. Ok, kilè w te pale avè l? M pa pale avè l non. Kijan w fè konnen? M di li m ap bay li, m pa konnen. Non, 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 non. Ok, se byen. Lòt la di li pa nan afè moun ankò. Ok, ki laj ou? M pa konnen non. Ok. Ok. Li di l ap fè m kado gwosè m avè sou li. Ki moun? Li di manman m sa. Fi tou mennen l lakay li a. Ki fi? Fi tou te mennen lakay li a. Ou pa ka pale bagay sa yo nan yon entèvyou. Sa gen ba di l la. Non, e nan entèvyou ou ye. W ap tann entèvyou a fini, epi ou ka pale lòt pawòl. Se pa sa, w ap fè l entèvyou a. Konprende? Konprann? Konprende? Ok. So, ban m yon segonn, m ap fin ranje tout kesyon yo, ok? Ou dakò? Ok, ou va siyen nòt sa pou mwen. W ap siyen la, ok? Nan kwa m ap fè? Non, w ap siyen nòmal. Non, m pa ka siyen. Oh, ok, se byen. Trè pwochènman, m ap montre w kòman pou siyen, ok? An kwa, wi. Ok, ou mèt fè kwa pou kounya? La? Yeah. Epi apre sa, m ap montre w kòman pou siyen, ok? Paske fò w ka siyen chèk la, ok? Nou pral ba ou a. Ok? So, ou siyen tout sa nou di la, tout sa nou mete nan papye, ok? Alright. So, se yon chèk konsa w ap genyen. Ok? Yon gwo chèk konsa w ap genyen. Chèk sa, m pral siyen l pou ou. Sa se youn mwen gentan bay deja. Mwen pral fè chèk la pou ou. Mwa sa, m ap peye w nan chèk. Epi apre sa, w ap depoze l nan account ou. Epi l ap pran 2 jou. 2 jou, l ap klè. Epi avèk sa, w ap ka peye kay madanm ou. Epi ap rete rès. Ok? Ok, konprende? Epi kòb entènèt la tou, l ap tou ladan. Ok? All right. Ok. Ok, ou pa gen kesyon pou mwen? Ou pa gen kesyon pou mwen, pou bòs travay? Paske apati de jodi a, se bòs travay ou m ye, ou pa ka derespekte bòs ou, ou pa ka fè van sou bòs ou, e ou pa ka joure nan live la, ou pa ka pale lèd avèk fanatik bòs ou. E lè konsè yo ap fèt, fò respekte mizisyen k ap jwe. Ok? Sa ka rive si w bliye, ou di yon bagay ki deplase, mwen ka padone w. Ok? E èske w gen kesyon pou mwen? Èske w gen kesyon pou mwen? M gen kesyon. Ekri, non, m ap mande w, ou pa chanje sa w konn fè m yo. Ok. E chanje kisa? Kèlke, ki, kèlke, kisa mwen konn fè w, kisa bòs la konn fè w? Wi. M konprann, m dakò kesyon an. Good job. Wi. Ki vle di, pa manyen zòrèy ou? Non, m konn kouche la. Ok. Ki vle di, Ou te lan yon nan zòrèy mwen. Ok, bòs la pa sipoze kouche bò kote w? Non. Ok. Talè, rete la. Ban m pran nòt. Bòs la. Bòs la pa sipoze kouche bò anplwayè a. Kouche bò Jean Deronel. Kisa ankò pa vle bòs la fè? Kisa ankò ou pa vle m fè? M pa vle yo fè m fè m nenpòt bagay. Ok, kèlke. Non. Site bagay yo. Pa manyen zòrèy ou? Non. Pa manyen zòrèy Jean. Ok, se si m kouche bò kote w, mwen manyen zòrèy ou, sa k ap pase? Ou di m pa ka joure, m pa ka. Ou p ap joure? Ok, se byen. Ok. Kisa ankò ou pa vle m fè? Kisa ankò w pa ta vle bòs travay ou fè w? Kisa w pa ta vle bòs travay la fè w? Non, ou di m kon, ou menm tou ou pa ka di m nenpòt bagay tou, ou pa ka di nenpòt bagay, ou pa ka, pawòl ri a tou, ou pa ka ri nan travay la tou. Ok, ok, m pa ka ri nan travay la, se byen. Sa se yon trè bèl apwòch. Mwen pa ka ri nan travay la. Ki vle di bòs la pa sipoze ri nan travay la. Ok. Men pa bliye gen lè pou nou ri, gen lè pou nou serye. Men si se lè pou nou ri, m ka ri. Men si se lè nou serye, lè n ap fè travay, n ap fè travay. Lè n ap fè repetisyon, n ap fè repetisyon. Lè n ap chante, n ap chante. Now, gon lòt bagay mwen vle ajoute nan travay la. Ki vle di ou pa sipoze gen 2 fi. Ou pa sipoze gen 3 fi, ou pa sipoze gen 4 fi. Ou sipoze gen yon sèl fi. Ou pa sipoze gen 2 fi k ap manyen men w, men w nan kwis fi, ou pa sipoze nan bagay konsa. Èske w dakò? Ok. Ok. Kisa ankò pa vle m fè w? Kisa ankò ou pa vle m fè w? Ou pa vle bòs travay la fè w? Ou konnen sa m di a, ou pa ka fè, ou pa ka pike vant mwen. Ou konnen. Pa pike bò kòt ou? Non. Ok, pa pike bò kòt ou. Pa pike bò kòt Jean Deronel. Ok. Kisa ankò? M pa konnen. Hein? M pa konnen. Ou pa konnen, talè. Blan pa konnen. Ok. Ankò. Apre sa, kisa ankò ou pa vle m fè w? Non, ou pa se rad mwen, fò moun yo konnen ou pa se rad pou mwen. Ok. Ok, good. Blan pa vle lè bòs li achte rad pou li, Pou moun yo konnen. Moun yo konnen. Kisa ankò? Kisa ankò? Moun yo di m, moun yo te di konsa, m te di betiz nan TikTok, m te manyen, m te manyen, m te manyen grenn mwen. M te wè sa, m te wè sa vre. Nan, moun yo te mete m sa nan entènèt la kote Rony an, m te wè sa vre. M te manyen grenn mwen vre. Sa te pa bon vre. Ok. Moun yo di m konsa, m te di betiz, m pa di betiz sa tout bon vre. Ok, kisa w vle fè nan entèvyou a la? Kisa w vle fè? Ou vle Di anyen. Pou w pa fè jèn ankò? Non. Ok. So, lè n ap fè jèn, ou vle m, ou vle m kadnase, kadnase grenn ou oubyen? Non, paske Ok, se byen. Ok. Ok. W ap fè jèn, ou di w p ap manyen ti koulout ou, se byen. Ou dakò, ou pa t dwe fè l. Avanse. Ok. All right. Ok. Kisa ankò? Èske w sonje lòt bagay? Ou pa sonje, se byen. So far, mwen poze w tout kesyon e mwen wè w reponn tout. Mwen wè w reponn tout. E konpayi an, Wesini Live Stream, jan w di a, apa de chèk la w ap touche chak mwa, ou gen pou gen raise, sa yo rele raise la, ki vle di ou gen pou gen ogmantasyon. M poko konnen si se chak ane, si se chak 3 mwa, si se chak 6 mwa. M ap mete sou li pou ou, ok? Chak m ap ba w raise, moun yo ap konnen. Paske se yon konpayi m gen. Yo sipoze konnen. Konpayi an dwe w rad. Konpayi an dwe w djakèt chak winter. Konpayi an dwe w bòt pou mete pou snow. Konpayi an dwe w kòl, chemiz. Konpayi an ap achte rad pou w konplè lè w bezwen rad pou al nan konsè, pou vin nan konsè, pou vin nan repetisyon. Konpayi an ap an chaj tout bagay sa yo. Ok? Èske w dakò? Fòk mwen respekte travayè a ki di li pa vle moun yo konnen lè m achte rad pou li. But, moun yo ap wè rad yo, y ap konnen se bòs ou k achte l pou ou. Èske w pa gen pwoblèm ak sa? Ok, good. Èske w vle peye taks nan chèk la m ba ou a oubyen ou p ap peye taks? M ap peye taks la pou ou? M pa konnen. Ou vle peye tonton Sam taks oubyen ou vle m peye taks la pou ou? Peye pou ou? Ok, se byen. Ou pral resiyen ankò tout sa nou te pale la pou afè rad yo. Rad yo, se mwen ki an chaj pou mwen abiye w. Ok? Alright. Ou pral siyen ankò pou mwen, silvouplè. Ankò? Yeah. Ok, se byen. Ok, lè yon moun mande w ki nimewo konpayi an, nimewo telefòn konpayi an, w ap di yo 646 246 2 2 94 94 24 24 24. 24. Ki nimewo konpayi an? 4. Non, 646 2 46 2 2 94 94 24 24 24. 24. Ok. C'est bien. Yon lòt bagay mwen bliye di w. Anndan kontra mwen gen avè w, chak moun ki sipòte konpayi an, ki se biznis lan, ebyen ou gen devwa pou priye pou moun sa yo, ou gen devwa pou remèsye moun sa yo, pou site non yo. E sa nou pap site non, n ap jis site 4 dènye nimewo telefòn yo. So nou genyen premye moun ki sipòte biznis lan, lè m te fè anons biznis lan avanyè, ebyen se premye moun ki sipòte biznis lan, ki te tande anons lan, se Marjorie Marcelin. Ok, kounye a w pral di Marjorie Marcelin mèsi. Ann ale. Marjorie. Marjorie Marcelin. K ap viv Maryland. K ap viv Maryland nan, mèsi. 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 Pou 30 dola. 30 dola. 30 dola li bay konpayi an. E bay, e bay. Rossini. Rossini. Live stream. Live stream. Voilà. Ok. E sè Marjorie, manmi Marjorie Marcelin, nou di w mèsi le fè ke Nou di w mèsi. Se premye moun, e lè m te fè anons lan, m te di ke nou konnen se konpayi an k ap peye gran frè mwen, e blan, menm lè se frè m, fò m te fè entèvyou avè li. E manmi Marcelin, k ap viv Maryland, 52 84, Li di Pastè Deronette, mwen vle se premye moun ki sipòte konpayi an, Rossini Live Stream. Biznis lan, li voye 30 dola. E rezon ki fè mwen di konbyen kòb li voye, se paske mwen vle pou tout zanmi ki ta vle sipòte konpayi sa, nouvo konpayi sa, ki se Rossini Live Stream, ebyen tout sa w ban mwen pou fèt mwen, lè m pral nan misyon, lè m ap regle yon bagay sou chanèl la, ebyen, m ap ripòte bay Tonton Sam. Ok, nan pati sa m trè serye, byen ke m konnen gen pati ki sot fè nou ri, men pati sa mwen trè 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 serye. Mwen remèsye 52 84, Manmi Marjorie Marcelin, ki voye 30 dola pou konpayi an, l ale dirèkteman nan account konpayi an. E si w ale nan Cash App oubyen Zelle, si w voye 5 dola oubyen 10 dola, w ap wè l make Rossini Live Stream. M pral fè yon tès la avèk yon zanmi k ap koute chanèl la oubyen ki anndan nan salon lakay ou. Mwen ta renmen yon zanmi voye 1 dola sou 646 294 24 24. Ebyen, w ap wè l make Rossini Live Stream. Silvouplè, m ap mande yon moun ki pa nan travay pou m ka montre Jean kòman li menm li pral touche san pwoblèm ke konpayi an genyen bank account. E silvouplè, m ap tann nou nan Cash App oubyen nan Zelle, ou jis voye 1 dola. Oubyen si w ta vle tou sipòte biznis lan oubyen konpayi an, ou ka tou fè sa. Pa bliye, samdi k ap 24 desanm, ebyen ou gen 2 moun ou pral sipòte. W ap sipòte blan, mwen gen pou m bay nimewo Zelle ou 24 desanm pou moun yo bay kado. zanmi ki ta vle bay kado avèk chanèl la, ou ka kòmanse fè sa tou, si w vle, si w pa vle tann 24 desanm, ou ka fè sa nan 646 294 24 24. Mwen vle pou yon moun voye yon dola pou mwen, silvouplè, e pou m teste, pou m ka tou moutre Jean Deronette ke se pa li sèlman ki gen zèl, ebyen, mwen gen zèl tou. Ebyen, pandan sa, n ap bay nimewo sa ankò a tout zanmi ki ta vle sipòte Rossini Live Stream, telefòn Zelle nou, Cash App, se 646 294 24 24. N ap di mèsi a ma Marjorie Maslin nan Maryland ki di m, ebyen, Pastè Deronette, mwen te tande anons lan, se premye moun, medam yo toujou devan, se premye moun ki sipòte, ebyen, biznis lan ki fèk ouvè. Ok, se sè Marjorie Maslin. E èske nou ta sipoze fè Jean priye pou chanèl la avan l ale, paske nou pral fèmen entèvyou a. Èske Jean ta sipoze priye pou chanèl la? So, nou bezwen 7 yes, si nou ta vle Jean tou priye pou chanèl la oubyen pou biznis lan avan menm nou fèmen entèvyou a. M bezwen 7 yes, paske m konnen kounye a gen anpil moun ki lakay yo. Talè a m konnen nou te nan travay. 1, ann ale, ann ale rapid, ann ale rapid, 2, 2, m bezwen 7 yes. E pou zanmi ki ta vle, Jean tou priye, e avan menm nou tèmine entèvyou a. E so far nou gentan jwenn plis ke 7 yes, Jean, ann ale. E kounye a nou pral priye pou nou fini. Byen ke m konnen w gen graj ou, demen si Dye ve nou va jwe graj la, nou va chante. Ok? E paske demen si Dye ve w ap kòmanse travay. Ok? Letènèl, manman, Letènèl. Mwen travay la nan men w, Letènèl. Mwen priye nan men w, Letènèl. Men moun TikTok yo nan men w, Letènèl. Men moun yo nan men w. Men moun yo nan men w, Letènèl. Men tout moun yo nan men w, Letènèl. Men Etini nan men w, Letènèl. Men madanm li nan men w, men pitit li nan men w, Letènèl. Men tout moun yo nan men w, men parenn li nan men w, Letènèl. Men tout parenn li nan men w, Letènèl. Men tout moun yo nan men w, Letènèl. Men m nan men w tou, Letènèl. Priye pou mwen, Letènèl, men moun yo nan men w, Letènèl. Moun Ayiti nan men w, Letènèl, tout moun yo nan men w. Moun kè meyè nan men w, Letènèl. Mwen, moun kè meyè nan men w, Letènèl, men Ayiti nan men w, Letènèl. Men tout moun yo fè nan men w, Letènèl. Men tout moun yo nan men w, Letènèl. M pa pran anpil, Letènèl. M priye pou ou. Men tout moun yo nan men w, men moun TikTok yo nan men w, Letènèl. Men tout moun yo nan men w, Letènèl. Men Bondye avè nou. Amen. Amen, amen. Amis des ondes, m di mèsi a tout zanmi ki branche nou. Se te yon entèvyou mwen te fè avèk Jean Deronette, ki se yon nouvo anplwaye nan konpayi sa, Rossini Livestream, kote ke mwen te eksplike sa, blan pral touche. Ebyen, se apre anpil akizasyon ki te fèt, ebyen, pou zanmi ki pa t branche avan yè, rezon ki fè mwen ouvè biznis lan, se ke pou wè ki moun blan poko, ann gade. La se Mark k ap rele w la. Mark, ki t ap rele w, parenn ou. Wi, li gentan fèmen, w ap rele l aprè. E rezon ki fè mwen ouvè, m pral fè te pou. Non, li gentan fèmen, l ap rele w back, li genlè wè nou live. Rezon ki fè mwen te ouvè biznis lan, mwen te panse de fwa. Lefèt ke gen anpil akizasyon ki fèt sou mwen avèk blan. E mwen te, jan m te di avanyè, mwen te priye. E mwen li sòm. Ebyen, ide a te vin nan tèt mwen. M di, bon, si y ap akize mwen menm avèk blan ki se frè m, pi devan yo ka rele IRS pou mwen, Tonton Sam, e pou yo di m ap resevwa donasyon, m pa janm ripòte, e moun ap ban m kòb, m pa janm ripòte, m ap ranmase kòb, m pa janm ripòte. E se youn nan rezon ki fè mwen ouvè e, you know, kreye yon non pou biznis la, ki se Rossini Live Stream. Sa se book check, kote, wè, m gentan order book check, se ladan, e m ap peye blan, ki se gran frè m. Epi mwen gen frè Onsa ki toujou avè nou nan repetisyon, lè konsè yo, lè yon pwogram. E se an chèk tou, m ap oblije e peye l. M kwè frè Onsa genyen yon mwa, mwa desanm nan pral fè 2 mwa depi n ap travay ansanm. Frè Onsa te di mwen, men Pastè Deronette, jan moun yo renmen w, ki fè se ou sèlman k ap peye, e ou k toujou ay, ou pa mande moun. M di misye non. M di misye konsa, nenpòt bagay m ap fè, m toujou fè l avan. M fè l avan. Mon âme bénit l'Éternel, que tout ce qui est en moi bénit son saint nom. Wi, sa ka rive, gon lè, you know, m ap toujou mande sipò, men m pa ka jis parèt avèk yon mizisyen epi m pral mande, m pa renmen fè sa. Tout moun k anba live la konnen m pa renmen mande. You know, m mande pa okazyon. Lè fèt mwen, gade, you know, m pa gen pwoblèm. Si m ap regle yon bagay, m konnen mwen bezwen èd, m konnen gen fanatik k ap ban m èd. Men, m ap travay, you know. Se pa yon gwo emergency m gen, m pa pral nan mande chak jou oubyen chak mwa, you know. Se sa k fè lè Onsa te di m sa, m di Onsa m vle kòmanse avè m dabò. E mwen k pou take care w, mwen k pou peye w, mwen k pou fè sa m konnen, pou nou bay moun yo anbyans. Epi, yon lè konsa, m ka mande konbyen moun ki vle sipòte m pou m peye Onsa. Wè. E m bezwen 2 good job, silvouplè. Pou pati sa sèlman, m bezwen 2 good job. 2 good job. E si m te fè l, nou t ap ban mwen. Si m te fè l, nou t ap ede m. But m bezwen make sure se mwen pou ki kòmanse avan. M bezwen 2 good job. Avèk frè Onsa, m peye, wè, chèk yo la. Wè sa, m gentan koupe l la, m gentan bay plizyè. Konprann? Se paske m bezwen make sure. Paske m gon pakèt fanatik serye ki anba live la k ap gade m. M pa vle si y ap pale m mal, si y ap kritike m, pou yo santi yo fyè, yo te swiv mwen, lè konsa, yo wè moun sa k ap kritike m nan se jalouzi. Yo wè moun sa k ap kritike m nan se ògèy. Paske moun k ap sipòte w yo, yo p ap renmen pou y ap pale w mal ou pou y ap kritike w epi w fè bagay la vre. Lè konsa moun nan p ap vle sipòte w, li p ap vle gade w, li p ap vle ede w. Se sa k fè tout fo kritik ou wè k fè yo, fèt yo, se sa k fè fanatik mwen yo toujou rete djanm. Sa k fè se paske yo swiv chanèl la, yo tande tout sa m di, yo gade tout sa m fè. Menm lè yo tande yon bagay, y al gade, y al regade videyo a pou yo wè èske sa zòt yo ap di yo, èske se vre. Se sa k fè fanatik mwen yo toujou rete entak. Ok? M pa gen fanatik tèt cho. M pa gen fanatik emosyonèl. M gen fanatik depi l tande yon bagay, l al gade, li di ok, ban m al gad live la m wè sa pastè Deronette te di. E se la a mwen te sove anba akizasyon yo. Paske tout fanatik mwen yo, yo pa emosyonèl. Ok? But, sa ka rive, m te di nou sa avan yè, sa ka rive de tanzantan nou ka tande m k ap fè yon anons, wè, ke nou bezwen sipò pou this, pou that, paske biznis lan li menm fò l grandi. Fòk nou ede biznis lan grandi, e se avè l m ap fè tout bagay. Tout bagay, paske fò m ripòte, fò m this, fò m that. So, 24 desanm, n ap gen yon trè bèl pwogram pou ou menm sou chanèl la k ap kòmanse a 6 è edmi, 7 è. Ok, tout zanmi ki ta vle kòmanse bay kado, si w ta vle kòmanse, si w pa vle tann 24 desanm, ebyen ou ka fè l nan 646 294 24 24. E 24 desanm tou, si gen moun ki ta vle bay blan kado, ebyen 24 desanm n ap bay telefòn Zelle blan, Cash App blan pou ba l kado. 646 294 24 24, ou gen dwa save li, make Wesini live stream, oubyen Wesini Deonet, depi w mete l, Wesini live stream nan ap parèt. Depi w mete nimewo a sèlman, l ap parèt, 646 294 24 24. Nou gen Sonia, Sonia Baptiste, ki voye 1 dola pou l teste. Sonia. Blan, ou fè m estène tou, awa. Sonia Baptiste. Ok. Sonia, n ap di w mèsi. Ok. Bon, mezanmi, nou tande sa Jim di, m pa ka kouche bò kote l. M pa ka manyen zòrèy li. E se sa misye di, n ap rete sou sa. E blan genlè pral pran papye e pou li siye nen, misye ban m bagay la la tou, wi. Ok. Ok, e kòm mwen di nou, demen samdi a, mwen menm avèk Jean, n ap nan wout pou nou ale Philadelphia, nou pral kay Wilson, e ki gen yon ti pwogram la. Nou di mèsi avèk Sonia Jean Baptiste ki teste Zelle la avèk 1 dola jan m te di talè a. Kòm mwen di nou 24 desanm, 11, dimanch 11, dimanch 11, n ap gen konsè la, avèk Blan, Blan a lonè, epi 24 desanm, n ap genyen yon lòt pwogram. M pral poze yon kesyon avan m fèmen live la, silvouplè. Konbyen moun ki dakò pou nou fè plis aktivite sou chanèl la? Paske nou konnen m pa janm fè anyen san m pa mande nou. Lè m di plis aktivite, ki vle di envite moun, vin chante, vin pèfòme, vin adore Bondye, wè tou sa, mete aktivite, mete anbyans nan chanèl la pou nou pa ba w menm anbyans yo tout tan. Pou nou kreye anbyans, ok? Konbyen moun ki dakò nou prale? Yes or no? Paske se yon fason pou lè w kòmanse wè nouvo aktivite k ap fèt nan live la, at least nou konnen ou te patisipe nan yes yo, nan moun ki te mande pou nou gen plis aktivite sou chanèl la, pou nou kenbe ou menm bizi, pou nou kenbe aktivite pou ou, wè. E nou pa la pou nou ba w blan tout tan, tout tan, tout tan. Nou pa la pou nou ba w menm bagay yo tout tan, tout tan, tout tan. Fòk nou kreye lòt aktivite, epi pou nou bay Bondye glwa tou, pi souvan sou chanèl la. Mèsi a tout zanmi. Andy Money, Andy Money, Andy Money te sipoze ale nan Philadelphia avè nou la, wi. Andy Money ap travay. Wè, Andy Money. N ap di mèsi a tout zanmi ki apwouve nou, ki di yes. Wè, gen de bagay nou pral kreye, de aktivite sou chanèl la. Nou di mèsi a tout zanmi ki ba nou ok yo. Mezanmi, se te yon plezi pou m te avèk nou. Se te zanmi w, pitit gason, frè w, kouzen w, Pastè Rossiny Deronette avèk Jean Deronette pou yon entèvyou. E, mezanmi, m pa santi m ta ale, men fò m ale, fò mwen menm avèk Jean dòmi. E pou nou ale Philadelphia demen si Dye vle. Bye bye.